menm mwen te kite Ayiti pou m al Chili, paske m te al chache yon demen miyò. On demen miyò, paske tout jèn Ayiti yo la, nou te mèt te fini etid klasik nou, nou p ap jwenn yon travay pou nou fè. Nou p ap jwenn anyen pou nou fè, se nan lari yo nou lage. E se sa k fè gen plis timoun nan lari k ap mande, e se sa k fè gen anpil delinkwente nan lari, se paske Leta peyi nou pa panse pou nou. Si yo te mete travay, nou pa ta pral pase mizè nan lòt peyi. Si yo te mete omwen faktori, mete travay pou nou, nou pa mande anpil. Paske lè nou rive nan peyi, nan lòt peyi yo, travay nou pa fè la Ayiti, se yo n al fè. Premyèman yo mete nou nan anba yon pon nou dòmi atè a. Nou fè 4 jou anba pon an anvan yo rele m, yo ale nan prizon avè m Texas. M fè 5 jou nan prizon, men sou sa yo ba nou dòmi. Men. M prèske gate 15 000 dola ameriken pou m fè pakou sa de Brezil a Mestik, Mestik a Texas. Lajan sa a, m te ka vin envèsti, m te ka ba de twa moun travay. Li te ka pa yon gwo antrepriz, men se pa paske nou pa konn sa pou nou fè. Lè w ap pase nan lòt peyi, yo seri de tè, vye mòn, senpleman yo fè byen manje. M te ka gen 15 000 dola sa m te envèsti nan agrikilti. M te seye Brezil paske m wè ekonomikman, m te gen ti bagay Brezil m gate yo epi m te gen ti bagay Ayiti tou m gate yo pou te ka ban m, pou m te ka konplete kòb la. M panse lè m rive m t ap ka fè yon pi bon ekonomik epi m t ap ka ede fanmiy mwen. M t ap ka ede fanmiy mwen pi byen. Epi tou Leta ayisyen paske nou dyaspora yo nou envèsti anpil nan peyi a epi se nou pa gen respè. M pase anviwon, m ta pral konpli katran nan Chili. 7 novanm t ap fè m katran. E gen anpil moun jiska prezan e ki toujou kontinye ap tante e pase pa plizyè lòt peyi pou yo kite peyi a, ki mesaj ou ka pote pou yo? Bon, mesaj m ka pote pou yo, malerezman, si y ap kite peyi a, se kite l avèk yon fason jis, legal. Paske mwen menm m te sòti ilegal, men malerezman m te Chili, se pa t yon rezon di nou ke t ap depòte moun, men nou te oblije sòti. Men lè nou vin tande presyon Miami, Miami, nou tout lage nou deyò a, e poutan se depòtasyon ke n al chache.